sûr et certain ke youn nan, paske kèlkeswa sa k rive nan lavi, menm si l negatif, gon pakèt bagay ki ka vini, m ta ka di ki rapòte gwo. Menm si li vize detwi, men sa konn rive ke li gen bagay ke l pote pozitivman. Ban m ban nou egzanp senp. Lè foto yo fin sòti avèk videyo yo ke yo asosye avèk Tafa a, m prèske gen garanti ke gon kantite de moun ki pa t konn ap gade videyo Tafa k al gade kiyès ki Tafa. M si de sa. Mwen si e sèten gen yon seri de videyo ke Tafa fè, notamman Lakou pa egzanp, ki se yon sipèb mizik. M si e sèten ke gen yon kantite de moun ki tou al klike sou videyo manmzèl yo, ki gade videyo manmzèl. Sa vle di ke de lè bagay sa a pase samdi a jodi a, m pa gen dout ke gen anpil, anpil klik, m pa gen dout ke gen anpil, anpil views ke Tafa fè apati de videyo l yo, pou moun vin gade, etsetera. Dotan ke le voyeurisme ki anime, sinon karakterize yon kantite de moun, ap fè ke, monchè, yo ap gade foto a, y ap gade videyo yo, y ap gade moun nan, etsetera. Wè, donk, gon kantite de bagay. San konte yon seri de fo tweet ki gentan ap fèt sou non Tafa. M gen garanti a 3000%, gen de tweet ke m wè ke yo fè, se pa Tafa. Sètadi ke se de moun ki itilize de bagay pou fè de fo tweet. Ke m ap gade, ke m pa menm bezwen pataje avèk nou pa rapò a sa ke mwen wè nan fo tweet yo. Dakò. Men mentnan, kounye a, ou genyen lè retonbe. Lè retonbe, lè retonbe negativ. M sot di nou, pa egzanp, èske pa rapò a de bagay ke yo te deja prevwa ke Tafa pral benefisye, èske pa pral gen yon rekonsiderasyon? Èske pa pral gen yon rekonsiderasyon? Question mark, sa se yon pwen dentèwogasyon, nou kite l la. Hier, il était prévu ke Tafa ta pral pèfòme nan aktivite Karayib la. Dakò. Asireman gen de moun ki di ke, oubyen yo met nan tèt yo ke, a, Tafa pa prale. Tafa pa prale. Li pa prale, etsetera. Men kèlkepa te gen yon sispens. Men paralèlman, moun ki nan anviwònman l te deja konnen ke se klè, pa gen ankenn dout ke manmzèl pral pèfòme. Donk, kiryozite kapab fè gen plis moun k al asiste e gen plis moun k al gade live sa a, paske yo pral gade dabò èske Tafa ap la, dezyèmman, ki reyaksyon l, èske l ap pral bay yon bèl pèfòmans. Ou gen yon kantite de moun ki pral asosye sa k rive a avèk pèfòmans li. Efektivman, manmzèl te ale, trè byen abiye, dotan ke manmzèl se yon koutiryè, e m prèske pa gen ankenn dout ke se li k fè wòb ki te sou li yè swa lan. E m ap mande m si pa gen yon zanmi k di m ke se yon wòb manmzèl fèk koud. Li fèk koud paske li prèske pase yon nwit ap finalize wòb la, etsetera. Mentnan, gen de moun ou pa ka anpeche ke, pa egzanp, moun nan al nan yon aktivite konsa, ann ta di ke li se yon jounalis, li se yon anketè, li se yon, m pa konnen, yon moun ki gen yon blòg kèlkonk, ou pa ka anpeche l mande atis la sa l panse oubyen reyaksyon l pa rapò avèk sa k pase a. Ok, gen yon moun ki te fè sa. E la réaction de Tafa, selon sa ki rapòte mwen, se ke li pa okouran de skandal sa a. E m pa kwè se meyè repons lan. Paske, ekout, se pa ke m di l pa gen dwa di sa, non, li gen dwa di sa, se konsa l vle reponn, pa gen pwoblèm. Menm si se pa Tafa k reponn konsa, sa di se staff li ki di l lè yo poze w kesyon, men kisa pou w reponn, etsetera. Paske de tout fason gen moun ki ka gen tandans fè sa. Ok. Mwen menm, m pa t ap di m pa konnen, m pa t ap di m pa okouran. Paske de tout fason, pa gen yon posiblite sou 10 000 pou w pa okouran. Sa se klè. Sa di ke pa gen yon posiblite sou 10 000 pou Tafa pa okouran de foto l nan lari, si se li, videyo l nan lari, si se li, gen buzz k ap fèt sou li, etsetera. Sa di ke menm lòske se pa t avèk li menm dirèkteman bagay yo te asosye, men sa yo t ap rive sou li kanmenm. Ok? Petèt ke l te gen dwa baleye yo, petèt ke l te gen dwa di, n ap konsantre nou sou sa ki pi enpòtan nan moman an, e fè m konfyans, to ou ta, n ap konn laverite, pa egzanp. Epi, pop, l ale. Bon, mentnan, yo brife l trè sètènman sa, epi bon, se sa l di. Oke, se pa grav. Men kounye a, mwen menm se pa rapò a konsekans yo. Mwen di nou, gen de konsekans ki kapab trè trè grav sou avni li pa rapò a sa l kapab pèdi kòm avantaj, kòm privilèj. Yo te gentan mete l sou yon pyedestal, gen de bagay ke l ta pral jwenn. Mwen di nou, pa rapò a kesyon bous Fulbright, pa rapò a kesyon bous Etazini, pa rapò a kesyon anbasadris UNICEF, Se de bagay ki ta pral mete l anba yon spotlight. Mentnan, èske kèlke pa, se pa de bagay ki friz? Se pa nouvèl m ap ban nou non, men mwen menm m ap analize. Ok, èske sa pa ta ka rive jiske la? E ke pa rapò a sa, piske kanmenm n ap pale de yon ajans dè Nasyon Zini ki gen rapò avèk lanfans, etsetera. Sa pou nou konprann se ke Mwen di nou, lè foto oubyen lè videyo, menm si se ta videyo atis la, se pa sa le pwoblèm. Le pwoblèm se paske yo pran lari. Se sa, se sa ki pwoblèm nan. Nou pa sonje tout skandal nou te fè avèk mesye Je Termine? Ok? Men, mwen menm mwen te fè yon entèvansyon sou sa. M te di nou, le pwoblèm se pa dan la masturbation. Le pwoblèm se paske videyo, videyo a pran lari. Men ekout, poukisa pou jije yon moun paske lap mastibe men alòske tout moun konnen ke anpil nan nou kap tandem la nou fè sa. Ok? Se pa, se, pwoblèm nan se pa nan sa, pwoblèm nan paske li piblik. Mentnan le ou la fason jan moun yo di a li piblik la, se li menm ki pwoblèm nan. Kounye a se apati de le fèt ke l vin piblik la, se li menm kounye a pou teni kont de li, pou di ok dakò, kijan pou evakye kesyon sa, kijan pou amadwe l, kijan pou jere l. Wè, se sa. Se egzakteman sa. Kounye a gon lòt pwen ke m vle fè. Ann ta di ke, paske nou fè plizyè emisyon Jezi terapi sou sa deja, kote ke mwen di pou kèlkeswa rezon an, Depi on moun ou deside ou ka pran videyo oubyen foto on moun te konn pataje avèk ou, pa egzanp pa rapò a entimite nou, pa rapò a konfyans ke l fè w e ke w rann li piblik, vous êtes un criminel. Vous êtes un criminel. Ok? Poukisa? Paske On kriminèl pa sèlman on nèg ki rale on zam sou ou. Ou se on kriminèl paske ou detwi moun. Menm jan a de moun ki se de kriminèl ki ap detwi karaktè moun sou rezo. Se de kriminèl. Paske moun nan pa vle tiye w fizikman oubyen li pa gen posiblite atenn ou fizikman pou l tiye w, men l tiye w moralman. Gen de moun ki eseye fè sa. Gen moun ki gen kapasite, ki gen posibilite pou ke yo leve de on frap. Men gen de moun ki konn tou ret atè a. Sa depan de etòf moun nan, sa depan de karapas ki sou li a, èske l ap an mezi relve tèt li aprè kalite frap sa, etsetera. Donk nan ka sa a ou di tèt ou, waw, bagay sa a li ekstrèmman grav. Donk nan ka sa a, ankò yon fwa, je pèse mes mots, pou kèlkeswa rezon an ou deside. Se konsa w deside avili yon moun, pa egzanp. M p ap pran ka Tafa, m tou pran sa kòm pretèks pou m tou di n sa, pou m renouvle mesaj mwen an. Si se yon fi k fè l, si se yon gason k fè l, vous êtes purement des criminels. Vous êtes purement des criminels. E m panse ke yon moun ki fè yon bagay konsa, li merite ke yo sanksyone l avèk la dernière rigueur. Li merite ke yo sanksyone l avèk la dernière rigueur. Se yon moun ki merite bani. Ok? Se yon moun ki merite bani. Gen de fi ki yo di m ki konn itilize telefòn mari yo, ki jwenn yon fason, otomatikman yo dekouvri foto oubyen videyo de lòt fi nan telefòn mari yo, yo fè kont chantaj yo epi yo lage l, yo pibliye l pou yo avili fi a paske se jalouzi y ap fè pou mari yo etc. Eskize m medam, m klase nou nan menm kategori a. M klase nou nan menm kategori a. Ok? Men yon grenn bagay m ta renmen di nou, petèt ke ou gen dwa di m wi non, li mwen mal, li mwen mal paske se mari l, se, atansyon. Paske lè w avili fi a, w avili mari w tou. Ya. Lè w avili fi a, paske de tout fason y ap asosye, otomatikman yo remonte e a ou, y ap rann yo kont poukisa w fè sa. Donk, a se moman la, y ap, gen de moun ki pral chèche foto mari w menm pou di, e, men pou towo yo fè sa a, papa. Epi w tou, ou tou avili mari w. Men depi w avili mari w, ou tou avili fanmi l, ou avili fanmi pa w, paske w avili pitit ou. Ha! Ou avili pitit ou. Donk fò nou vrèman, vrèman reflechi a lè wè n ap fè de bagay ekstrèm konsa. Paske konsekans yo konn ekstrèmeman loud, konsekans yo konn ekstrèmeman grav. Sa se vrèman a evite. Gen de moun ki gen dwa estime ke, a non monchè, de tout fason, mwen menm m pa gen anyen m p ap fè pou m vanje m, m pa gen sesi sela. Atansyon! Moun k ap fè sa yo, sonje se yon aksyon kriminèl. Mwen ta renmen nou konnen ke anpil fwa, le mal appelle le mal. Ou gen dwa eksplike ke se paske ou te nan yon moman de kolè, ou te nan yon moman ou te lese w anpòte, eskize m. Piga lè lòt moun nan reyaji anfas ou, pa ou met nan tèt ou ke w p ap konprann ke li menm li pa ka nan yon sitiyasyon kote ke, enben l te lese l anpòte tou. Ok? Paske pandan w ap di sa, moun nan tou li menm, sa peut arriver ke li lese l anpòte. E lè l lese l anpòte, enben l fè, ou wè jan w alèz pou w fè dega nan vi l, nan vi fanmi l, elimine l, enben jisteman sa kapab rive. Ke sa rive w tou ou menm. Ok? Donk m te vle kanmenm pase mesaj sa a. E kanbyen menm, e Tafa montre li ase fòt tou. Ok, Tafa montre li ase fòt dans la mesure où li rive jwe, li rive pèfòme e nòmalman, m pa pral fè ankenn evalyasyon sou, m ta ka di pèfòmans lan, men kanbyen menm li rive kenbe e li rive delivre yon sètèn machandiz oubyen yon machandiz sètèn e a la satisfaction de ses fans. Ok, donk m te vle kanmenm pran le tan, paske menm lè nou pral pale de dosye ki gen rapò a kanal, ki gen rapò a yon kantite de bagay, men ou wè sa a, sa a se yon okazyon tou pou nou atire atansyon sou de konpòteman ki kapab trè nefast pou de moun e ki kapab koze anpil, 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 anpil dega. Donk, pa rapò a sa, m te vle kanmenm atire atansyon sou sa. Sonje ke mwen sot fè yon analiz la a, kote m pran diferan ka de figi. Paske, kèlkeswa moun ki pral itilize yon ekstrè nan sa m di a, jis pou pran yon ekstrè, m ap di w fò w trè, trè, trè pridan. Paske mwen pran plizyè ka, mwen fè yon analiz sou li, pou ke w pa pran yon ti ekstrè, yon ti brib, epi w di men sa m di, epi w defòme panse m. Ok? Paske m pran le ka kote ke se ta vrè, m pran le ka kote ke se pa ta vrè. Ok? Petèt ke w ap di m wi, men ou gen dwa poze kesyon, bon, an di se ta vrè, mesye Numa, men kisa avni atis la pral ye, etsetera. Bon, kisa avni atis la pral ye? Atis la pa mouri pou otan. Menm si se ta vrè, ann ta di atis la rive pèdi dè avantaj, li pèdi dè privilèj, etsetera. Bon, ekout, li pèdi dè privilèj. Se pa premye atis, si se ta li, se pa premye atis skandal ap rive fèt otou de yo, otou de non yo, etsetera. E.